se yon zanmi souriyan, emab, toujou prè pou l ede nou nan kèlkeswa sikonstans. Se yon jèn fi ki vrèman motive. Bon, Flora se te yon modèl nan Inivèsite Notre Dame. E jodi a, nou pa jwenn zanmi nou la avè nou. E nou te tèlman gen pwojè aprè lè nou fini. Pwojè sa yo, pa konn kote yo pase. Ki dènye fwa w pale avè l? Ki dènye fwa w pale avè l? Nou te jedi nan staj lan. Nou pase yon jounen inoubliyab. E depi jou, m pa janm tande nouvèl li. Lè w di yon jounen inoubliyab, se te sa n te fè? Nou manje ansanm, nou bwè. Kòm dabitid, jounen nou yo toujou inoubliyab. Men nou te pwòch li, e kisa l konn di nou de li, de vi pa l? Gen enfòmasyon ki ta kwè ke li te al ka mennaj li, èske nou dispoze enfòmasyon konsa? Non. Oubyen se ta yon anlèvman? Nou pa dispoze. Èske nou te sòti ansanm oubyen nou te sòti avan? Nou kite l lopital la. Ki bò l abite? Matisan. Dènyèman m pale ansanm avè l, se te madi, nou pa fè staj menm kote, men li toujou bezwen konnen nouvèl mwen. Chak jou nou ekri. Li di, Beji, zòn nan pa bon non, sa w ap fè cheri? M di, a m ap gade, si m ka antre, m ap antre. M di, si m p ap kapab, m pral kay fanmi m. Li di, ok, pridan wi, m poko ka pèdi w non. M di, dakò cheri, m ap fè pridans. Apre sa, se nan jedi, pandan m ap fè night lopital Sen Franswa, yo rele m, mande si l pa rele m. Nan 1 è di maten konsa. M di non, m pa pale avè l non. M di l pa t al fè staj, yo di wi l t ale wi, men nou bezwen konnen si l rantre paske nou tout te kite l lopital lan. Epi depi lè sa nou pa wè l, nou pa gen nouvèl li. Kòm jèn enfimyè tou, bon, ki toujou ap etidye, sa di w kisa lè zanmi w disparèt nan kondisyon sa? M pa t konnen sa pou m te panse, tèlman m pa janm manje, m pa janm fè anyen menm. Se te pi bon zanmi m. Men m jis panse, Flora se yon moun ki respekte moun. M pa kwè sa merite zanmi m nan. Li pa konn nan kont a moun.